a nenpòt ki moun. Mwen repete li, se pa nenpòt ki moun. Se lokazyon. Se nan dwa nou ke n ap ye. Trè byen. Mèsi anpil, senatè. Mèsi, senatè. Je vous en prie. Kenbe la. Excellent. Voilà, c'est l'occasion, je pense que nan katastwòf sa, avèk asasina prezidan, pou ke Ayiti ranmase eskanp figi l. E sa senatè a di la, ou pa kapab di m ke ou gon peyi ki gen prensip li, ki gen kilti l, ki gen lwa l. Donk, se pa le moman kounye a pou ke nou ap aksepte dikta de nenpòt ki moun, menm lè nou nan yon sitiyasyon de difikilte. E an se sans, m panse ladsi, fòk jodi a nou elve nou a yon nivo trè wo. M gon moun, Peggy, m gen anpil moun ki reyaji sou le fèt ke nou te di nou p ap opine, e paske emisyon an rele Moman Verite, epi nou di nou p ap opine sou sa komisè gouvènman ap fè lè l ap rele yon seri de moun. E gen moun ki reyaji, yo di men kòman komisè gouvèneman an fè son sèl kategori de moun ke l ap envite. Se sitou moun ki te opoze a pouvwa a, de moun ki te deja gen pwoblèm avèk ULCC, e ke ULCC t ap rele, e se moun sa yo ke, donk popilasyon an, yo reyaji la, yo mande kòman nou fè, nou menm nou di nou p ap opine sou sa. Peggy, wi, donk. Moman verite. Moun yo, se sa moun yo di, donk fòk ou di yon bagay. Bon, natirèlman, ou pa oblije opine sou tout bagay. Non, men sa m ap di oditè k panse konsa, se ke le commissaire du gouvernement, en tant qu'autorité de poursuite, suite à la perpétration d'une infraction, Se 28 ans. Mwen vle tou pou enklizyon total. Pale anpil lan oubyen miz an komen an, se tout moun ki pou la, tout moun, pa ekskli pèsonn. M vle mande bandi yo lese tonbe zam nan definitivman paske si Jovenel prezidan ka mouri, figi wè nou menm. Mwen vle egzòte e egzòte tou tout moun a pase Nous rebâtissons, recommençons, pardonnons, regardons devant et étonnons le monde comme nous l'avons fait en 1804. Parce que l'union fait la l'union fait la force. Merci. Enben, mèsi anpil, Madam Saint-Jean. Mèsi anpil. Mwen mèsi. Voilà, Madam Pédrica Saint-Jean de l'IFAR, yon asosyasyon de fanm. Wi, Marcel? Wi, alò Peggy, ban m fè apèl ke m te genyen talè a, se yon mèt Aman Sanon. Ou konn mèt Aman Sanon? Mwen ki ta pale w de misye. Ok. Donk, mwen ki ta pale w de misye. Mèt Sanon se yonn nan. Devan pòt tounen dèyè kay, si w ap pale m de misye. Ok. Donk, mèt Sanon, nou toujou. Ki mèt Sanon ou panse? Moman verite. Se yon pèsonaj. Se yon pèsonaj. Men m konnen l, m resevwa l la deja. Ah, ou resevwa l la deja. Mèt Sanon! Se pa se l pa ka jwenn mwen k fè l rele w. Se pa vre, Mèt Sanon toujou entèveni. Mèt Sanon! Wi. Peggy di ke se paske li pa ka jwenn ou ki fè l rele m. Se kòmsi li plis abitye avè w ke mwen. Èske se vre? Wi, li sa pa ka jwenn mwen vrèman paske telefòn yo pa bon. Wi, non, li di ke se paske w pa ka jwenn li ki fè w rele m. Ah, sa l di a se apeprè vre, pafwa m konn rele l m pa jwenn li. Alò, Mèt Sanon, ou te vle reyaji? Se vre, non, se vre. Wi. Bon, je voudrais réagir dans un sens. Premyèman, avan m ta reyaji, m ta renmen, o non di PNCH, prezante tout senpati nou bay fanmi lèks prezidan defen e Jovenel Moïse, ki se yon tristès total ki rejayi sou tout peyi a, jan nou te wè kijan sa te ye 2 jou aprè cet acte d'assassinat perpétré contre le président. Mwen menm, men sa nou pral di. Sa n ap di a, se ke yon peyi pa kapab rete san chèf deta pandan yon jounen. Peyi sa, apati di moman l rive nan estad sa, li sanse pa peyi e li gen dwa viktim de nenpòt kèl sipriz de forces étrangères. Ensi, pou evite ce vide de chef d'État, fòk gon chèf deta. Sètadi ke se pa nou pral di nou pral chèche yon moun ki sot nan monastè, yon moun ki pur, se pa sa ki enpòtan pou nou. C'est le pays qu'il faut sauver. Peyi a pa gen dwa rete san chèf Men nou pa ka pran nenpòt ki moun tou non, Mèt Sanon. Nou pa ka pran nenpòt ki moun, nou konn moun yo. Paske nou gen 12 milyon. Nou gen dwa kreye yon sitiyasyon pou n chwazi yon chèf deta. Sètadi ke nenpòt kèl Ayisyen valab. Ensi, mwen kwè ke pwennvi ki k ap desine a, de yè a, avan yè ak yè, pwennvi sa, kote ke pèp la ta kapab aksepte ou non pa kòmsi se paske l se senatè de la Repiblik, senatè a ret debou non, men ou chwazi prezidan sena a paske peyi a pa ka rete san chèf deta. E kòm la dènyè volonte du président Moïse a été fixée sur Ariel Henry comme une personnalité sociale nationale, ebyen, nou ta kapab rete sou binòm sa, le binôme sénateur Lambert, answit Ariel Henry, pou ke peyi a pa atenn lendi pou l pa gen chèf deta. Se pa le moman pou nou wè tout yon dè milye dòganizasyon ki pral bay mo, ki pral di sesi, oubyen pou n ap pale de sa yo rele tranzisyon, sesi. Non, se pa sa. Le pays doit avoir un chef d'État. Et une fois que le pays a un chef d'État, nous allons présenter ce qu'on appelle le calendrier. Sètadi ke chèf deta nou di, atansyon, nou pa vle, nou pa vle peyi etranje, twoup entènasyonal rantre nan peyi a. Nou pa vle pou ensekirite a kontinye nan peyi a. Nou pa vle pou pèp la kontinye grangou oubyen pa gen sante. Epi se sa sèlman n ap kòmanse bay, epi nou bay feu vert pou ke lendi o pli ta, pèp la chante a l'unisson et demain la gloire d'Haïti. Les grands et les petits, nous nous mettons debout pour que la Haïti reste debout. Donk, se sa m te vle prede. M ta swete ke a pati de lendi maten o pli ta, pèp la, atis yo, yo pran lari avèk chante im nou, im nasyonal nou, pou nou pa retire menm yon ti fèy bwa, e ke nou ta mande konkou polis nasyonal la pou melanje avèk nou, de sòt ke pou nou ta gen yon gran fanfa, le fanfare patriotique, le fanfare national ki pral sove peyi a, pou nou pa pase lendi a pou nou pa gen chèf deta. Fòk nou gen yon chèf deta. Dakò. Se sa nou t ap swete. Dakò. Merci beaucoup, Mèt Sanon. Je vous en prie. C'est moi qui vous remercie. Mèt Sanon, ke nou t ap tande la, madam, mesye. An fèt, sa Mèt Sanon di a, li pa diferan de sa m sot di talè a. Se ke sa moun yo, sa m vle moun yo konprann e ki rejwenn osi sa Patrice Dumont, senatè Patrice Dumont di, menm sa tou senatè, ansyen senatè Steven Benoît di, se ke Mesye Lambert, le président du Sénat, gen dwa prezidan de la Repiblik. Paske jisteman, se sa n t ap eksplike depi maten an, se ke nosyon de lejitimite a li fondamantal. Se jisteman rezon ki rann ke l kapab prezidan de la Repiblik. Men kont teni di fèt ke w gen 10 senatè, e kont teni de frajilite sosyete sa a pa rapò o fèt ke popilasyon an toujou viktim, li eminamman nesesè ke w al chèche lejitimite sa a pou w al ranfòse lejitimite a oprè de la popilasyon. Se poutèt sa, si w arive reyini otou de ou menm yon antant trè laj, konsansis oprè de la sosyete sivil e dot pèsonalite, dot regwoupman anndan sosyete a, osi a leksteryè de Pòtoprens, sa vin ranfòse w e lè sa a, l ap vin lejitime w ankò plis. Se un peu ce que, ou gon moun sou liy nan? Wi, e se responsab, dirijan Inifòs lan, senatè Paul Denis. Ah, senatè Paul Denis. Qui n'est pas signataire du protocole d'entente. Qui ne l'est pas encore ou bien qui ne le sera plus, ne sera jamais. Ah, très bien. C'est ça la question. Oui, donc il va faire la précision. Sénateur Paul Denis, bonjour, bienvenue dans Moment Vérité. Bonjour, sénateur Paul Denis. Li pa tande. Aparaman, gon ti pwoblèm. Sénateur Paul Denis, ancien ministre. Wi. Alo, senatè? Bon. Wi, senatè. Enben, m ap itilize vwa sa, wi. Wi, senatè, ou an dirèk. Bonjou, byenvini nan Moman Verite. Alo? Wi, èske w tande n la? Se li ki te gen pwoblèm nan, se li ki gen pwoblèm nan. Alo, alo, alo. N ap rekonpoze nimewo a, senatè. Wi, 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 se sa. Alò, vwala, nou pral genyen senatè Paul Denis, ansyen minis, ki pral fè yon ti pale avèk nou, jisteman. K ap dirije Inifòs. Inifòs, donk, ki pou le moman pako siyen e antant sa a. Ou di pako, wi, se sa. Senatè Paul Denis? Wi. Ok, ou an dirèk nan Moman Verite. Bonjou. Bonjou. Kòman nou ye? Enben nou la. N ap batay. Pa di m se nan jaden w ye w ap plante non. Non, m pa plante kounye la. Ah, paske m sou telefòn nan. Bonjou senatè, se Marcel Joseph. Bonjou Marcel. Yo di m ou fè anpil jaden, ou gen anpil wou, ou konn travay latè anpil. Wi, m gen ti jaden wi, fò ou degaje w pou w ka viv. Wè, se sa. Alò, senatè Paul Denis, e pa rapò a sitiyasyon peyi a e an jeneral, l'assassinat du président, e alò, un premier ministre nommé et qui n'a pas pu accéder à la primature, un autre qui était en situation de retrait, et, men ki ap kenbe enterima, asire enterima, e yon prezidan ke ce qui reste du Sénat di ke li pran rezolisyon autour de li, a savwa senatè Lambert. Nou nan yon veritab konfizyon jodi an, men mwen wè genyen anpil pati ki siyen yon apui, yon pwotokòl dantant ki apiye aksesyon senatè Lambert a la prezidans, aksesyon Ariel Henry a la primati. Nou pa wè siyati Inifòs ke w ap dirije. Bonjou, kisa ki eksplike sa? Bonjou Peguy, efektivman Inifòs pa siyen pwotokòl dantant. Nou pa siyen l dabò pou dè rezon entèn. Pwòp a la DIRPOD, piske Inifòs fè pati de DIRPOD. Genyen kèlke manm de DIRPOD ki rankontre avèk de manm dotre pati politik, regwoupman politik, e ki rankontre avèk de pèsonalite, e tankou senatè Lambert, tankou Ariel Henry, yo rankontre avèk dòt pati tankou phtk, eksetera. Yo diskite avèk yo, yo mete yo dakò sur un accord, et au dernier moment, nous avons été sollicités pou nou siyen akò. Donk, mòd de fonksyonman pa nou, se pa konsa nou fonksyone, se pa konsa nou pran pozisyon. Donk, je dis pour des raisons d'ordre interne à DIRPOD, nous avons décidé de ne pas signer. Bon, si m vle ale pi lwen, depi lontan nan DIRPOD, nou toujou ap atire atansyon de mes amis politiques pou nou di yo, Atansyon pa janm mete lan tèt nou kòm politik pou nou vini avèk yon plan de sortie de crise ki pa genyen sosyete sivil la ladan l. Sa ki gen la lan peyi a la jounen jodi a la, li twòp pou pati politik sèlman. Il faut ke nou toujou panse ke tout solisyon de sortie de crise fò l gen sektè politik, fò l gen sosyete sivil. E li kapab genyen, li fezab tou dayè pou ta genyen le secteur des affaires, ki pa nonbre sur le plan numérique, men ki gen yon fòs, yon kapasite pou l enfliyanse lan yon sans oubyen lan yon lòt. Brèf, il faut que yon pwopozisyon de sortie de crise li reyini. Konprann, yon arc-en-ciel, konprann, de moun e de sektè ki kapab montre ke, enben, peyi a la. E m kapab di pwopozisyon sa a, ou konprann, ki soti la a, li pa ranpli kondisyon. Sela di, jodi a la, nou menm nan INIFORCH, nou pa kanpe sou bit pou nou atake non. Sèt, nou gen yon rezèv. E si sèt pwopozisyon, paske sèt yon pwopozisyon, si sèt pwopozisyon pe, lè l fin parèt la la, li ralye yon seri de moun, konprann, dèyè li, Moman vérité. Moi je n'y vois aucune objection. Paske peyi a kote li ye la, e gon misye la, gon misye la ki rele Claude Joseph, c'est un danger, c'est une menace pou ce pays, fòk nou genyen kòm preyokipasyon pou nou debarase misye, fè misye evakye la a, konprann, nan tèt peyi a. Et je profite de l'occasion pour akize la kominote entènasyonal ke y ap patisipe a yon konplo pou yo detwi peyi. Paske nou pa ka konprann sur quelle base yon nèg ki pa premye minis, gen yon premye minis, dayè, m te di li, ki rive la a de fason iregilyè. Nou te di tout o debi, e nou pa janm nan okenn fòm de koabitasyon avèk Jovenel Moïse. Yo, lè yo chwazi l la, nou pran pozisyon klè e nèt, nou di, kòm nou toujou di nou pa nan koabitasyon, sa ki la, e Ariel Henry c'est mon ami, li la, dayè li te pale avèk mwen, li te di mwen, li te resanti li, m te di l, n ap toujou rete zanmi, Paul Denis ap zanmi Ariel Henry, men li p ap zanmi premye minis nan koabitasyon avèk Jovenel Moïse. Natirèlman, Jovenel Moïse kounye a la, gon nouvèl sitiyasyon. E gon peyi ki alagoni. E gen yon konplo, konprann, ki ap egzekite la a, avèk a sa tèt Claude Joseph. Genyen, a mon avis, yon refleksyon ki pou fèt. Gon refleksyon ki pou fèt, gon bagay ki atè a la a, èske nou pral mache avèk li, èske nou p ap mache avèk li? E mon propos se pa de dire si m ap mache oubyen si m p ap mache, men antouka, on doit réfléchir sur ça. Paske la, la, jodi a la, li urgent pou moun pozisyone w. E si genyen de limit, e cette proposition a des limites paske li pa adrese l a tout moun. On doit chercher un accord ki sifizan nan sosyete ayisyèn nan ki pou pote l. Sa amelyore, sa remanye, je ne sais pas, mais il y a une réponse ki dwe bay au niveau national avec les couches, les secteurs représentatifs de pèp la. Se sa. Enben, e mèsi senatè. Merci beaucoup. J'ai oublié de saluer les panélistes, et Patrice Dumont, sénateur Patrice Dumont, Kenel Louidor, et sénateur Benoît, et puis Mériton. Tout à fait. Mèsi anpil. Kenbe la. Ok, se mèsi. Voilà. E Mackenson, Mackenson, se sa, donk, wè, se senatè Paul Denis Marcel ki t ap bay opinyon l sou konjonkti la. Moman verite. Bon, sa se yon jounalis. Wi, Esaü César. Bonjour Peggy. Oui, oui, bonjour Marcel Joseph, notre directeur général. Bonjour à Monsieur Vion, bonjour à tout staff Signal FM yo. Bonjour. Mèsi Peggy paske ou ban m okazyon pou m kapab eksprime, eben, e sa k ap pase la anndan peyi a, espesyalman nan blòk Matisan, Peggy, se dlo nan je, moun ki abite nan zòn Kafou, zòn lavil, eben, ap viv. Gen 2 kadav, 2 jenn gason ki loje atè a, ki tounen yon skèlèt. Gen youn ladann ki fin desoche nèt, e gen youn ladann, e ann di bèt fin manje pi fò kò a, e ou wè se kòt moun nan ki parèt. Gen yon lòt ankò li menm ki tonbe, ki gen yon dyòd nan tèt li, e fòk nou di w ke bèt kòmanse manje l tou. Donk sa vle di ke gen 2 kadav la ki loje anfas lopital San Fwontyè lan. Donk n ap lanse apèl a otorite an plas yo. Pandan ke gen tout pwoblèm sa k poze anndan peyi a aprè lanmò e asasina prezidan Jovenel Moïse, men nan fòk otorite yo panse sou komin Kafou, sou komin Pòtoprens, egzakteman twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens lan, kote anpil moun Matisan ki toujou twouve yo nan difikilte, kote se Kafou yo oblije lonje kò yo, machin ap pase, bandi ap tire sou yo. Nan moman m ap pale avè w la, la Peyi Jan, se anba gwo, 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 gwo pwoblèm, enben, nou pase, chak fwa n ap pase nan zòn Matisan an, e pou kapab pase, fò m di w ke se riske w riske. Kèlkeswa moun ki ap sòti Kafou, oubyen ki pral sòti lavil, pou al moute Kafou nan le gran Sid, enben, se ou ekspoze tèt ou pa rapò avèk bandi ak zam k ap goumen antre yo, e de fèt, fòk m di w ke dèfwa, gen de bandi ki konn ap tire sou machin k ap pase, san ke machin sa yo pa reprezante yon menas pou yo. Donk, li enpòtan, jodi a la, pandan tout bagay ap regle, ke se yon nèg ki bezwen pouvwa, ke se yon nèg ki ap chèche yon konsansis, kesyon pou jere lòt bagay anndan pouvwa, men li enpòtan, mezanmi, pou ke moun yo kapab voye je gade espas sa a ki loje 5 gran depatman di peyi. 5 gran depatman di peyi, paske li pa nòmal. Mwen te anonse la fwa dènyè, avan ke prezidan te mouri, ke m pral met pye m atè. Men, gen anpil zanmi ki te rele m ki di, Mezayi, fè yon ti kanpe, sa gen pou l rezoud. Enben, jounen jodi a la, Peguy Jean, m pa konnen si m pral met pye m atè ankò, paske sitiyasyon sa a, li pa kapab kenbe, m pa ka kontinye ladan l. Chak fwa pou m pase, se oblije anba redi an goumen pou m ye. Èske m oblije al pran zam pou m kapab goumen avèk nèg ki gen zam nan men yo? Li pa nòmal. Mwen, m panse ke jodi a la, il revient aux autorités étatiques du pays de prendre leurs responsabilités pou kapab omwen al leve kadav moun sa yo. Al leve kadav moun sa yo. Moun yo pa ka fin pase mizè, grangou, epi kounye a la pou kadav yo ap pase mizè atè a la, Peguy Jean. Ok, yo loje nan moman m ap pale w la, m fèk sot pase rewè yo ankò. Paske mwen menm mwen di danje, m oblije pase. M oblije pase. Kadav moun yo atè a jiskaprezan. Mwen lanse apèl sa bay Léon Charles, le directeur général de la police nationale, le premier ministre AI, mesye Claude Joseph, fè yon jan medam, mesye, pou n kapab leve kadav moun sa yo. Leve kadav yo atè a. Depi, sa gen 3 jou depi kadav yo atè a. Bèt manje yo, kochon, chen manje yo, mezanmi. Mèsi, Peguy Jean. Mèsi anpil, Esaü César. Mèsi, Esaü César. Ki se jounalis e antouka, misye se yon ajan de devlòpman. E misye trè atache a komin Kafou. Alò, genyen Reynald Leonardo du Rassemblement contre l'impunité. Wi, wi, alò, m ap di w ke ou an dirèk avè nou, Reynald Leonardo. Alò, te gon pozisyon ke w te vle eksprime pa rapò a konjonkti lan? Wi, wi. Ou an dirèk, ou mèt pale. Wi. Peguy, mwen salye ou. Mwen salye tout oditwa k ap tande Moman Verite. E nou menm, nan non Rasanbleman Kont Enpinite, nou kondane asasina prezidan de la Repiblik la, Jovenel Moïse. E an menm tan tou, Rasanbleman Kont Enpinite ap pran nòt e de Claude Joseph, Léon Charles, e ki aranje yo pou yo fè yon koudeta. E koudeta sa a, mwen kwè, si koudeta sa a ta pase, pèp ayisyen an li pa egziste. An menm tan tou, lè y ap pale de koudeta, nou kwè ke gen lòt moun ki ap chache pou yo fè koudeta. E pa egzanp, ansanm de moun ki ap pale de palman, èske gen palman? Èske rasanbleman, èske asanbleman nasyonal la li egziste? Èske nou ka pale de palman? Èske palman sa a, ke nou tout nou konnen, ki te rete fèmen bouch yo avèk tout pwoblèm popilasyon an genyen an, masak ap fèt Lasalin, Bèlè, Matisan, moun ap mouri, èske palman sa a, li menm li te prezan? Jodi a, èske nou kapab fè mesye sa yo konfyans pou yo al deside pou popilasyon an? Nou menm, nou toujou di l nan tout mikwo nou pale, konstitisyon 1987 la, e jiskaprezan se li menm ki manman lwa peyi a. E pa janm gen yon gouvènman ki vini ki menm eseye pou yo mete konstitisyon sa a an aplikasyon. Donk, nou kwè jodi a, moman sa a se yon moman ki opòten pou tout kouch sosyal, pou tout fòs ki gen nan peyi a, pou ke yo reyini. E lè n ap pale de fòs, e nou pa bliye e dyaspora a, jodi a, nou kwè pa gen anyen k ap fèt an matyè de politik chanjman nan peyi a pou dyaspora a li menm pa di mo pa l. Lè m pale de dyaspora, m ap pale de Etazini, m ap pale de Kanada, m ap pale de Lafrans, tout kote ki gen Ayisyen ki òganize yo. Jodi a ke nou konnen Ozetazini, dyaspora li reprezante yon gwo fòs pou chanjman nan peyi a. Donk nou kwè ke jodi a, fòk tout moun met ansanm pou wè kòman yo kapab òganize yo pou ke nou mete konstitisyon an aplikasyon. Donk, yon lòt fwa ankò, e n ap pale de koudeta sa a, e Claude Joseph li menm, li vle fè a. Claude Joseph li pa gen ni kalite ni tit, se yon premye minis defakto ki demisyone. Donk jodi a, li vini pou ke li fè yon koudeta nan peyi a. Donk n ap mande, èske sa a li ap pase? Èske lòt koudeta k ap prepare kont konstitisyon an, èske yo ap prepare, èske tou y ap reyisi? Donk, pèp ayisyen an, n ap prepare nou pou ke nou mete nou, pou ke nou mete nou apati de lendi, nou panse fòk tout moun yo leve, fòk gen yon soulèvman jeneral ki fèt nan peyi a, non sèlman pou ke nou pase pran Claude Joseph avèk tout Léon Charles, men tou, moun ki panse yo ka fè koudeta. E lè nou Men panse sa lanmè. Soulèvman sa pral bay kòm rezilta? N ap fè soulèvman lontan kanmenm. Soulèvman sa li pral bay, kote pou pèp la li montre li la toujou, li pou l pa kite yo voye nenpòt bagay nan figi yo. Soulèvman sa li pral bay pou pèp la li di nou prale nan konstitisyon 1987 la. Konstitisyon 1987 la li di an absans prezidan de la repiblik la. Ki kote nou prale? Nou prale nan kou kasasyon. Nou konnen kasasyon e prezidan an li mouri, e vis prezidan an nou konnen nan ki kondisyon yo te nome l, nou prale nan kasasyon a la manyè de Èta Trouillot. Donk ou menm ou rejte, ou rejte, ou rejte konstitisyon amande a? Konstitisyon amande a, Peguy. Kiyès ki te amande? Se pa Peguy, se Marcel. Se Marcel Leonardo. Wi, Marcel. Konstitisyon amande a, kiyès ki te amande? E kèlke blofè, raketè ki ta dwe nan prizon jodi a? Konstitisyon ki sa l di? Lè y ap amande l an konbyen lang? Yo dwe amande l an de lang. Non, men èske w panse se le moman pou ke w fè sa la kounye a? Bon, kèlkeswa peyi k ap fonksyone a, se lalwa ki fè l mache. Donk, Etazini, Kanada, Lafrans, tout peyi ou wè ki gen stabilite, se paske yo respekte lalwa. Nou menm tou, poukisa nou pa mete lalwa? Poukisa nou pa tou mete lalwa an aplikasyon? Donk, mwen menm, mwen panse peyi a li sipoze refèt totalman pou ke nou kòmanse avèk lalwa, pou ke nou mete lalwa an aplikasyon. Men sa ta pran konbyen tan? Li pa pran anpil tan. E 90, lòske nou ale 90, lòske avril, premye avril li te demisyone, lè yo te fè apèl a Èta Trouillot, konbyen tan sa te pran? Èske te gen yon pakèt bagay? Jodi a, nou menm, nou pou nou mete konstitisyon an aplikasyon. Pa bliye, ansanm de aktè ke w wè la yo, pa egzanp, patikilyèman Lambert. Lambert, li te nan gouvènman Préval la, li te fè Martelly e li te nan Jovenel. Jodi a, moun sa yo, èske yo, moun sa yo, yo fè pati de moun ki kontribye ak met peyi a nan sa l ye jodi a? Èske moun sa yo ka solisyon? Èske moun sa yo, yo ka, yo, se yo menm ki ka pwopoze nou solisyon? Donk jodi a, nou mande, fòk peyi a li refèt pou ke nou ale nan konstitisyon 1987 la. Mèsi bokou, Leonardo. Mèsi anpil. Mèsi ou menm tou. Mèsi. Dakò, nou genyen, nou gen 2 entèvenan ke nou pral pran rapidman. N ap pran kolaboratè nou, Alexander Galvez, ki fè nou konnen ke gen anpil moun k ap. Misye pa kolaboratè nou. Non, misye, misye. Ou pa k ap vòlè kolaboratè vwazen an. Non, misye kolabore avè m tou, wi. Misye kolabore avè m tou, wi. Alexander Galvez, bonjour. Bonjou Peguy, bonjou Marcel, Marcel ki frè m, Marcel se frè m li ye. M salye frè mwen. Ou engra anpil wi Galvez. Oh, bon, oh non Peguy non. Non, non Peguy, Peguy pa vre. Peguy, Peguy eskize mwen, alò m t ap dòmi, e Peguy se frè m. E alò kòm m gen, non, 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 talè, talè, m gen 4 gwo frè, 4 gwo frè kiyès yo ye? M gen Yvener, m gen Caleb Desrameaux, m gen Jaël Cantave, Jaël Cantave avèk Peguy. Se 4 premye frè depi an 2008 nou zanmi jiska jodi a. Avè nou genyen 13 an depi nou zanmi. Bon, e se nan Peguy, bon, anpil pwoblèm gen la. Jodi a la gen plizyè Ayisyen ki mase e pratikman devan pòt lame dominikèn nan, nan fwontyè Malpas. E se moun ki te vin achte, ebyen la gen anpil etid e prezidan Abinader ap fè avèk chèf lame a, èske y ap pral ouvè fwontyè a pou yo kite moun yo achte? E paske la se yon kesyon de imanite. Kounye a la, e men pa gen dezòd. Moun yo vini, yo vin achte, paske pa bliye moun sa yo vin achte a, yo vin achte avè lajan kach e nan men yo. Men se pa imanite sèlman, fòk nou di ke pandan peryòd e fwontyè a fèmen an la, enben, te gen anpil pwoblèm nan zòn Dawbonn yo, paske se Ayisyen ki kenbe lòt bò a tou. Fòk ou di sa. Wi, non, se egzakteman. Pandan fwontyè a fèmen la tou, pa bliye m di w Sendomeng pran gwo kalòt. Ki kalòt li pran? E ou wè kounye a la genyen manje a ki trè chè Sendomeng. Manje a chè anpil. Se paske mendèv ayisyèn nan, ebyen, pa la, pa la, e Leta dominiken ap fè tout sa l konnen pou yo ka rezoud pwoblèm nan. Trè byen. Donk, lè Dominiken yo ap fèmen fwontyè la, y ap fè gwo gòj, kòmsi m ta di w se mal y ap fè nou, men yo fè tèt yo plis mal, paske se nou k kenbe, e nou k kenbe ekonomi yo an lòt bò a. Alò, fò m di w, Pa bliye Ayiti, machann sa yo wè la, ki nan Pedènal, ki Elias Piñas, Jimani, Dawbonn, Montekristi, ebyen yo achte 100 milyon dola ameriken chak mwa. Ebyen Ayiti, machann sa yo, ebyen y ap mete nan asyèt dominiken an e 1200 milyon dola ameriken chak ane. Sa vle di se yon mache dominiken prete l anpil atansyon e pa kwè yo pa panse yo pa renmen mache a. Yo trè renmen l. Men kounye a la peyi, sa k ap pase la jodi a la, se ke la Dominikèn, ebyen, li gen de bagay l ap repwoche. Li wè ke Loni, ebyen, fè yon reyinyon sekrè. Alòske yo menm, yo panse Loni ta fè yon reyinyon a pòt ouvèt pou ke tout moun opine, pou ke tout peyi bay dizon sou afè Ayiti a. E ba Dominiken ki voye jete reyinyon sa a paske Loni li fè yon reyinyon sekrè e kote la Dominiken pa dakò sitiyasyon. Lè dakò genyen, e genyen plizyè pawòl k ap pale. E genyen plizyè polisye, genyen 2 polisye yo arete, e genyen polisye ki t ap sove, yo arete yo, yo remèt yo bay dcpj, ebyen Ayisyen, dyaspora ayisyen an ki nan Panyòl, ebyen kisa yo mande? Yo mande ke pou Ayiti, pou Ayisyen ki la jodi a la, ebyen met tèt yo ansanm. Pa gen afè de chichi de pit, youn ap touye lòt, men met tèt nou ansanm pou nou kapab fè yon eleksyon pou nou ka jwenn yon prezidan. Paske anpil Ayisyen ke yo pa ta panse ki nan Panyòl la, ebyen yo ap kriye, o jou le jou, y ap kriye, y ap kriye paske gen anpil Ayisyen ki. Alò pou nou fini, Peggy, yè, Leta dominiken, Lafrans dominikèn prete anpil atansyon avè mesaj ansyen senatè Simeon Benoît. Yo prete anpil atansyon avè l, anpil atansyon avè mesaj sa e yo menm repete l tout laprès yo, ki laprès se Listin Diario de Hoy, El Diario Libre, El Caribe, El Día y El Nacional. Ki mesaj ke l ye? Se ke mesaj ke w konnen an, kote yo pale de Kolonbyen yo, e yo pale de eskòt prezidan, ebyen gon dout nan bagay sa yo la, laprès dominikèn ebyen ap etidye bagay yo, men tou yo etidye e pwosè vèbal, ebyen kote e jij de pè a, ebyen fè lè yo lè kadav prezidan, kote yo jwenn se pye l pete, ponyèt kase, pye kase. Sa vle di, jodi a la, Ayiti mete Dominikani nan bòl grès li. Y ap etidye, anpil etid ap fèt, anpil egzamen ap fèt. Men ann atandan, prezidan Abinader ap etidye sitiyasyon an pou l wè èske l ap otorize mache a fonksyone nan tout fwontyè a, paske anpil Ayisyen e Ayisyèn ki bezwen achte manje pou yo antre ann Ayiti. Voilà. Merci beaucoup, Galvez. Merci beaucoup. Excellent. Alors, madame, monsieur, dènye entèvenan ke nou pral genyen la, se Père Miguel Auguste. Et compte tenu de, èske ou konn li refleksyon Père Miguel yo? Ou konn resevwa yo? Non. Ou konn Père Miguel Auguste? Non, m pa konnen non. Ok. Alors, Père Miguel Auguste, bonjour, bienvenue à Moment Vérité. Bonjour. Alors justement, compte tenu du fait que ou konn Peggy Jean, ou konn tande pale de Peggy Jean, Père Miguel Auguste. Ah oui, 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 c'est quelqu'un de très respectable. Oui, c'est ça. Voilà. Alors, Père Miguel, nou nan kafou an Ayiti pa rapò a sitiyasyon sa ki prezante, compte tenu de asasina prezidan repiblik la, e jodi a, m pa konn si w ap swiv aktyalite nan klas politik la, ou genyen, pa egzanp, yon antant ki sòti ki avèk plizyè pati politik ki fè chwa, oubyen Sena a fè chwa Mesye Joseph Lambert kòm prezidan peyi a, e li anterine pa plizyè pati politik. Epi, an menm tan, ou genyen Claude Joseph ki kenbe, ki nan pouvwa la la. Men ou gen yon lòt premye minis ki gen yon arete nan men l ki se Ariel Henry, ki ki anpil moun ap di se li ki ta sipoze nan plas Claude Joseph la. Donk se yon sitiyasyon, après le départ, l'assassinat de Jovenel Moïse, nou nan yon imbroglio. Alò sa mande un peu de sagesse e nou fè apèl a ou menm, paske lè nou li refleksyon yo, nou wè efektivman se travèse an filigrane par beaucoup de réflexions très sages. Nan sitiyasyon sa, ki sijesyon ke w genyen pou popilasyon an k ap koute nou la, paske gen anpil moun ki branche emisyon Moman Verite la. Bon, m panse ke se moman pou klas politik la, sosyete sivil la, epi pati politik yo tou, e an menm tan tou les autorités religieuses, les autorités morales, fè prèv de matirite. Menm jan ak pèp la, nou wè pèp la ba nou leson de matirite, li pa kraze brize, li pa dechouke pèsonn moun, pèp la ap gade, l ap obsève. Donk nou menm elit la, nou dwe fè prèv de matirite politik. A mon avis, certains groupes nan moman sa a vont trop vite. Fò ta gon poz, fò ta gon trèv. Pou lenstan, m panse ke gen yon sètèn stabilite aparant e ki asime pa de fèt pa yon gouvèneman, ke ou dakò avè l, ke ou pa dakò avèk li, li anpeche ke gon yon vid au plus haut niveau de l'État. Nèg sa yo, yo la. Menm kan yo dekriye, menm kan nou pa apwouve yo, menm kan nou pa sipòte yo, men le fait c'est que yo la. E pa konsekan, sa k ta enpòtan pou mwen jodi a, apati de poz la, se ke nou pran tan pou nou fè dèy avèk peyi a, e an menm tan tou antere peyi e prezidan an avèk les honneurs dus à son rang de chef d'État. Sa ta dwe yon sousi de tout pati politik, sa ta dwe yon sousi de tout moun ki aspire a la politik, sa ta dwe yon sousi de tout moun ki onèt pou di ke an nou, malgre sa k pase a, totalman deplorab, antere prezidan an avèk sobriyete, avèk diyite e avèk respè. E pandan tan sa a, gouvènman ki an plas la, ke li rete an plas. E nou antann nou, piske nou te toujou pale de sa. Nou te toujou ap mande sa. Nou te toujou vle fè ripti. Nou te toujou vle fè yon konferans nasyonal souverèn. Men se le moman. Rien ne nous presse. Nou te bezwen voye Jovenel ale pou nou t al fè konferans nasyonal souverèn. E fò nou koyeran. Nou pa ka jodi a, malè rive peyi a, li mouri, e pou nou pa sezi okazyon sa a pou konferans nasyonal souverèn nan nou te di a, pou nou pa fè l. Se le moman. Donk ou menm ou sigjere ke pa egzanp ekip ki an plas la la pou le moman avèk Claude Joseph, li rete sou pouvwa la pou l òganize tou sa, se sa w vle di? Non, non, mwen sijere ke li rete, li òganize fineray, de konsè avèk tout lòt otorite anndan peyi a, e ke nou sèvi de moman sa a pou detant nasyonal, pou sètèn fòm de rekonsilyasyon, men an menm tan tou, nou lanse e prepare yon konferans nasyonal, pandan ke n ap mande ke, ke se swa le premye minis nome, oubyen ke se swa le prezidan, antre gimè, pwovizwa, ke 7 moun nan chanm nan, nan Sena a, vote epi plizyè pati politik plizoumwen dakò avèk li, pou yo ta fè yon ti arè sou anbisyon yo, fè yon ti kanpe sou anbisyon yo. C'est pas le moment d'afficher nos ambitions et que les masques tombent. Se poko moman an. Moman poko rive. Ok, men ki pozisyon w genyen pa rapò o fèt ke dènye ve ke Jovenel Moïse te eksprime, se te sa siyati sou arete sa ki te nome Ariel Henry, Doktè Ariel Henry kòm premye minis. Donk sa vle di ke selon, suivant le prensip ki di yon arete rantre yon lòt arete, èske jodi a ou menm, kisa w di pa rapò a Ariel Henry? Bon, pa rapò a Ariel Henry, Asepte Ariel Henry kòm premye minis, se asepte le fèt ke mwen te asepte ke Jovenel manda l potko fini e ke manda l t ap rive jiska 7 fevriye 2022. Fò m koyeran. Nan tèks mwen yo, nan ekri m yo, nan panse m yo, nan refleksyon m yo, mwen te klèman di ke mwen estime apati de lwa elektoral la ke manda l te fini 7 fevriye 2021. Donk sa vle di ke tout sa ki vini apre ke l fè totalman ilegal, antikonstitisyonèl e pa konsekan pa de valè vrèman, sof ke yo fèt de fèt. Donk, jodi a, mesye Ariel Henry, que je connais très bien, li pa kapab baze l sou sa pou l di, bon, mwen se héritier du pouvoir de Jovenel. Il n'est pas l'héritier. Oui, Il peut pas être l'héritier. Oui, mais Claude Joseph, donk, kounye a, fò n ale au-delà de ça. Donk, Sa vle di ke dekrè l te pran, sa tonbe. De fait, c'est pas lui qui est là. Moi, je parlais tantôt à un ami. Et je disais à mon ami, ann nou gade nan la soirée, lè yo asasine prezidan an, sa k pase. Poukisa imedyatman premye minis nome a pa t pran kòmand? Sa k fè ke l pa t pran kòmand? Petèt ke li pa t enfòme, oubyen si l te enfòme, li te peureux. Petèt ke olye ke li menm li te pran lari a nan moman sa l te estime ke l pa dwe pran lari, nan moman sa l te estime ke fò l te kache anba tab oubyen anba yon kabann. Bon, où ça qu'il était? Donk fò l te, omwen, demen maten, fò m te wè li te kapab imedyatman rantre nan primati la. Tou sa l pa fè l. E li pa fè okenn aksyon de kouraj. Li pa fè okenn aksyon de fòs ki pou asire popilasyon an. De fèt, de fèt, j'ai bien dit, de fèt, se ekip ki te la a avèk mesye Claude Joseph ki asire yon sètèn kontinwite avèk yon sètèn perenite. Donk, mwen konstate l sèlman ke se yo ki la. E pa konsekan, mwen menm, mwen sot di li a zanmi m nan, si m te nan plas mesye Joseph avèk ekip li a, premye adrès mwen a la nasyon, se pou m ta rasire l pou m di ke mwen la pwovizwaman, tanporèman. E li, je suis là pour liquider les affaires de l'État. E pa konsekan, m pa la ni pou m al fè eleksyon, ni m al fè yon bann bagay kòmsi deja li la nèt. Sa a été une erreur monumentale de sa part. Alò, mwen menm, mwen jodi a, fas a kesyon an ki boulant, paske menm kan nou wè ke peyi a trè kalm an aparans, men, e le feu est là. E gen enkyetid. E nenpòt bagay ka rive e nenpòt dezòd ka eklate anndan peyi a si nou mal jere l e mal manevre. Le gouvernement de facto, il est là. Kite l la pou li okipe les affaires courantes. S'occuper aussi avèk moun la rele vini ankadre l, de préparation des funérailles du président. E mentnan lanse lide de la conférence nationale souveraine e ki ap gen posiblite dat sa a, jisteman pou li dote peyi a de lwa konstitisyon. Tout refòm nou t ap mande yo, tout goumen nou t ap fè avèk prezidan Jovenel la. Pierre Miguel, mentnan, li fondamantal nan relasyon ke yon gouvèneman ap devlope avèk yon popilasyon pou ke la konfyans swa leleman entèmedyè. Se sa ki relye yo. Toutes les actions du gouvernement doivent aller dans le sens de raffermir la confiance de la population nan li menm. Kòman? Absolument. Ok, men kòman aujourd'hui ce gouvernement li kapab rafèmi konfyans li nan e rafèmi konfyans popilasyon an, lòske devan popilasyon an, le président de la République mouri lakay li, alò ke se ce gouvernement à travers lapolis ke l ap jere ki te la pou asire sekirite prezidan an. Donk sa vle di ke prezidan an mouri, se la prèv ke nenpòt ki moun ka mouri. Donk deja ou te wè tout krim ki t ap fèt. Jodi a, ou menm si w ta nan plas Claude Joseph, quelle serait meilleure stratégie ke w t ap mete pou fè moun gen konfyans nan ou menm nan yon kontèks parèy? Et ce sont les mêmes éléments qui étaient là, le ministre de la Justice, le ministre de l'Intérieur, secrétaire d'État, et tout ça, se yo menm ki toujou la. Kòman w eksplike sa? Kòman w pral fè kontinye jere epi pou w panse ke popilasyon pral fè w konfyans? Bon, premyèman, se pa mwen ki la. Sa vle di ke m pa pral fè espekilasyon si se mwen ki te la. Pa kont, si ou mande m konsèy oubyen sijesyon, mwen sot di l deja. M t ap nan plas mesye Claude Joseph, m t ap adrese m a nasyon an pou m di mwen la ke tanporèman pou m asire ke Leta a pa gen vid ladan e an menm tan tou an konsiltasyon avèk tout les forces vives et saines de la nation ke nou deside ansanm ki meyè direksyon peyi sa a pral genyen. E tou dezyèm apwòch n ap genyen, se ça aurait été de m'adresser à la communauté internationale, de dire à la communauté internationale, pour une fois, n'imposez pas vos idées au pays d'Haïti. Pour une fois, accompagnez-nous. Men nou, nou deside nan ki direksyon nou vle ale. E se sa nou mande w si w zanmi nou tout bon. Pa vin di nou, men ki timing ou ba nou, men ki sa pou n fè nan timing nan, men ki jan pou n fè li e a ki moun pou nou fè l. La, fò n ta genyen au timon des affaires de l'État des hommes compétents, des femmes compétentes, honnêtes, dynamiques, fèm e ki kapab di non a entènasyonal la e ki kapab kenbe tèt a entènasyonal la e ki kapab di entènasyonal la, pour le bien de ce pays, voici l'accompagnement qu'il nous faut. Et ça doit se faire avec les forces saines et les forces respectueuses du pays. Dakò. Pierre Miguel, n ap tèmine ladisu. Dènyè kesyon. Èske ou panse gen yon ons de chans pou ke peyi sa a ki rele Ayiti a, li, m ta kapab di, li byen vi a leksteryè? Sa vle di ke yo wè nou yon lòt fason. Kisa n ta kapab fè la a kounye a? Èske gen yon ons de chans ke l'image d'Haïti change à l'extérieur? Bon, e nan yon konvèsasyon resan ke m te gen jisteman avèk des étrangers, e yo di mwen, e poukisa peyi Dayiti toujou rate okazyon ke les meilleurs percent e ke se les meilleurs ki pran e gouvènans peyi a, ke se swa pa egzanp nan okazyon tranbleman de tè a e kounye a. E m reflechi, e mwen di, osi senp ke sa. Se moman an pou ke meyè a yo fè e valwa posiblite yo genyen pou yo ede peyi a. E se poutèt sa m sot di, il ne faut pas aller trop vite, ni trouver des solutions qui ne sont qu'éphémères. Nou kapab rantre nan yon cycle de gouvernement éphémère nou ye la, jodi a la wi. An nou di demen maten, yo, Lambert rantre nan palè, li, e pandan, pandan, pam, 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 li, yo asepte li, epi pèp la pran lari, li di l pa vle l. Men il tombe. Dakò. Demen vin avèk premye minis, epi gon bagay ki rive premye minis lan, epi pèp la pran lari. Li va tonbe. Jodi a, lapolis pa pral reyaji, menm jan l te konn reyaji lè prezidan Jovenel te la, non. Jodi a, lapolis la, apati de tout twomatis ke l viv e ke polisye mouri, pa janm gen jistis pou yo, ni pou madanm yo, ni pou pitit yo. Polisye a pa pral mouri pou ankenn politisyen ki bezwen pouvwa e ki vle pwofite de okazyon pou l vin chèf, non. Nou kapab rantre nan yon sik de gouvènman efemè. E pou n evite sa, pa gen lòt solisyon, a mon avis, ke la conférence nationale. Ann pran tan, kèlkeswa sa nou kouterè, ke n kite gouvènman ki an plas la fè 1 an, e fè 1 mwa, fè 1 mwa edmi oubyen 2 mwa. Qu'est-ce que ça nous coûterait? Pandan se tan, nou òganize konferans nasyonal la ki dire petèt 30 jou, 40 jou, e disi septanm, on a un nouveau pouvoir. Vérité. Avèk, ki va aplike les directives et les conclusions de l'Assemblée souveraine, epi peyi a relanse, wi. E ou konnen, m pale sa avèk etranje m t ap pale yo, e yo di m, Pè Miguel, e poukisa e pa sa k fèt? Dakò. Poukisa se pa sa ke nasyon jodi a enpoze nou? Poukisa se pa sa nasyon jodi a mete devan nou? Poukisa se pa sa klas politik la jodi a mete devan nou? Poukisa se pa sa sosyete sivil la jodi a mete devan nou? Dakò. Men se la nou pwoblèm wi. Se pwoblèm nan se ke jodi a tout moun bezwen yon ti moso pouvwa. Tout menm moun ki t ap pale de konferans nasyonal souverèn nan, ou pa tande pale de sa non. Yo tout jodi a se yon konpozisyon, se yon ti antant sou kote epi nou jwenn kiyès n ap pran pouvwa. Merci beaucoup. On peut pas faire ça à ce pays. Et il ne faut pas rater non plus cette occasion, cette opportunité pour faire ce qu'il faut faire et mieux faire avant pour peyi sa. D'accord. Merci beaucoup, Père Miguel. Ça fait plaisir. D'accord. Voilà. Madame, Monsieur, c'était Père Miguel qui était ensemble avec nous. Alò, Peggy, m resevwa enfòmasyon la, se ladann n ap kite, se Alexander Galvez ki fè m konnen ke yonn nan èks militè ke yo arete an Ayiti yo, se kouzen yon konseye prezidan kolonbyen. Ok. Donk, jwèt la maye wi, la men nou la. Ann ale, e Peggy, lè a rive sou nou, ou gen lòt entèvenan toujou, paske la li fè 1 è, se lè pou n ale. Jodi a ou kenbe m pandan tout emisyon an la, mwen menm m ka di sa. Wi, m pa te fè. Wi. Ah non, se sa. Gen anpil moun k ap reyaji. E m te gen yon randevou avèk majistra Yvon Jérôme, nou te ka konkli avè l, men kòm mwen pa jwenn li, donk se sa. Donk, wi, majistra Yvon Jérôme, si ou disponib, fò ta fè nou siy tout swit paske nou pa ka jwenn ou. Wi, e, wi, ou t ap di, Marcel? Non, m t ap di w ke mwen gen yon moun ki fè m yon sijesyon, misye rele frè Méronville. Gen moun ki di Pè Miguel a byen pale. Wi, Rig Méronville, misye fè yon sijesyon, misye di, compte tenu du fait que prezidan Aristide pa janm tèmine manda l, èske se pa okazyon pou nou ta pran prezidan Aristide, pou nou ta fè misye vin. vin asire tranzisyon an. Di misye poze bon kesyon. Oh, m pa konprann. Moun nan gen dwa fè yon sijesyon, men, kòm ou di poze, e pa bon kesyon l poze w. Lopital prezidan Aristide. Wi, e, alò, frè Rick, ou tande reyaksyon Peggy sou sijesyon nan? Alò, m di l prezidan Aristide lopital. Wi, mwen te fè mon devwa pou ke m te pataje l avèk, bon, Peggy, ann fini, non, ann fini. Madam, mesye, mwen menm, sa te fè yon plezi vrèman pou m te patisipe nan emisyon an. Alò, m pa konnen, ou te mande sekirite, m pa remake polisye deyò, m pa konn kòman ou pral fè pou al lakay ou. E, paske m ap di madanm ou jan m wè w ap tranble nan emisyon an la. Hein? W ap fè yon priyè pou mwen avèk mouchwa ke w genyen. M ap salye konsil la, e, ki branche radyo a, Saint-Urbain. E Saint-Urbain, gen anpil moun k ap plenyen, tande, pou ba emisyon, w ap tande m, pou emisyon Tropicana a, gen anpil moun k ap plenyen paske w pa vin fè emisyon an, e m tande yo di m konsa. Ou wè tout pwoblèm nou gen nan peyi avèk Matisan. Misye se yon bon animatè. Yon bon animatè ke nou gen Okay, malerezman, misye pa ka rantre nan peyi a, pa ka rantre Pòtoprens pou l vin fè emisyon Destinasyon Tropik chak dimanch a midi. Vwala, e Peggy, mwen menm, m jete m paske se le moman pou ke nou ale. Monchè, sa a été un plaisir. M fè tout jounen ansanm avè w. M konnen oditè ki te mande semèn dènyè pou ke nou fè tout emisyon ansanm, m ap swete ke yo satisfè. Yo jwenn li. E se sa, enben, e Marcel, m panse se t on emisyon. W ap siveye Yvon Jérôme? Non, m remake l voye yon voice, antouka. Alò, e anpil oditè nan dyaspora a, pa egzanp, Mose Saint-Louis, Kanada, gen oditè New York, gen Florida, Boston, k ap di ke la diaspora aussi a son mot à dire dans la situation actuelle du pays. Ok? Donk yo t ap, men, bon, antouka, m konprann sa. Se sa, e Marcel, m panse ke n ap klotire la. M panse nan e n ap klotire la. Men Yvon Jérôme, mwen rele w nan apèl nòmal, mwen pa jwenn ou. E petèt se t on mesaj enpòtan. E m rele Yvon Jérôme nan apèl nòmal. E bon, vwala, se sa. Enben, Marcel, m panse ke la boucle est bouclée. Et c'est un plaisir. Donc, de quoi demain sera fait, le pays est encore dans l'incertitude. Oui, les prochaines heures seront déterminantes. Wi, alò, gen anpil moun ki reyaji pa rapò a sa Pè Miguel di a. Gen moun ki di ke misye byen pale. E, donk, pa byen pale dan le sans ke l pale byen, konprann? Petèt se apwopo de pwopo misye genyen, e vu sitiyasyon an ye la. Alò, Peggy, wi, ça a été un plaisir pou ke nou te pase ti tan sa ansanm. Men mwen menm, m toujou swete fini a 10 è kòm dabitid. Mwen menm, donk, semèn pwochèn, semèn pwochèn, m ap swete ke a 10 è, jan n konn fè l la, mwen menm, m ap chape poul mwen. Konprann? Se sa. Mèsi anpil, e Marcel. Alò, nou swete ke aktè yo fè prèv de grandè. Mos di, ou pran mwen, ou pran mwen an otaj jodi a. Erije yo an òm d'Eta pou ke sosyete a jwenn sali ki nesesè pou nou retounen a la stabilite. Tu ne peux pas demander à un pays qui n'est pas un État d'avoir des hommes d'État. Hein? Mais nous sommes un État. Kòman? Nou gen tout karakteristik on Leta kanmenm. Wi, men ou gon Leta, epi pou yon moun rantre yo tiye prezidan w jan yo tiye l la la. Si w te di w te yon Eta, jodi a w pa ka di sa ankò. Se yon bagay serye wi li ye. Ou pa ka di sa ankò, ou pa ka di ke w se yon Eta. Yannick rantre, yo tiye prezidan w, yo ba l 12 bal, daprè sa m tande, yo pete je l, yo kase bra l, yo kase ponyèt li, yo, m tande yo menm kase kou l. M wè Alexander Galvez ap ensiste, m pa konnen si l genyen yon. Non men m te bay enfòmasyon an deja wi Galvez. Wi, Galvez. Wi, monchè m ap rele, m ap rele w paske gen yon bagay ki vrèman enpòtan. M sot nan talè a e wè m voye ba Marcel e ke genyen jounal la, wè m voye foto jounal la pou wè si se pa enfòmasyon. Ebyen yonn nan mesye yo se kouzen yon branch prezidan Ivan Duque. E aparaman gen ti pwoblèm. Sa vle di kisa? Sa vle di genyen Peggy avan w ale. Mwen menm, m pote yon solisyon. Ba m yon chans Peggy yon minit, m a ba yon solisyon. An Ayiti, nou gen yon sèl pouvwa ki rete. Li rele laprès. Li rele laprès. M ta renmen ke tout jounalis yo chita nan peyi a, nan tout peyi a, nivo nasyonal peyi a. Epi yo mete w prezidan, se sa w vle di? Non, non, talè. M ap di w byen. Sa m di w la, li vrèman Non, men di sa w vle di a. Ok, mwen vle ke tout jounalis yo chita nan peyi a. Epi yo mete w prezidan ou menm. Ok, yon jounalis, yon jounalis an Ayiti kapab soumèt pouvwa pandan 7 mwa e òganize eleksyon. Mwen di w, nou gon sèl pouvwa ki an Ayiti, li rele le pouvwa jounalis la, laprès. Ebyen laprès, kòm jounalis ki Pòdepè, jounalis ki Okap, ki Okay, ki nan tout peyi a, ki konn peyi a, nan tout nivo. E ki t ap vote pou li. Mwen menm, mwen konnen, si nou vle, laprès vle, si laprès ayisyèn nan vle, men yon solisyon ke m ban nou. Ou wè solisyon sa a? Ke nou pran l oserye. Gade. Pa pèsonn pa rete. Peggy pwopoze w, Galvez, Peggy pwopoze w yon jounalis nan Tripotay Lakay. Non, pa fè blag. Non, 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 tande, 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 gade, Marcel, eh, Marcel, Marcel, tann non, non, non. Ou gen movèz fwa la, lè w gen movèz fwa. Tande byen. Kòman m fè gen movèz fwa? M pa konprann. Non, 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 ekoute, ekoute. Li wè w mechan. Nan laprès, non, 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 tann, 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 tann. Kounye a kote w wè l pati la, w pral mande Nou gen avoka. Nou gen avoka. Emisyon an fini, zanmi m. Non, Marcel, non, non, ban m yon segonn. M ka mande yon segonn. M mande yon segonn, ban m yon segonn pou m fini. Mwen di w ankò, gen yon sèl pouvwa ki ann Ayiti, ki rele laprès. Or, nou gen dè fanm, nou gen dè zòm serye, konpetan, dè jounalis konpetan. Jodi a ke nou fè prèv nou. Nou p ap chita vin fè kòmantè, vin pale anpil nan radyo, men nou menm tou, nou kapab sèvi peyi a. Jodi a la Ayiti bezwen nou, ke tout jounalis nan peyi a mete tèt yo ansanm, bliye, bliye tout moun sa yo. Jounalis peyi a, gen avoka, gen medsen, gen tout sòt de pwofesyonèl nan laprès la, Ebyen ke nou tout mete tèt nou ansanm, kit ki se Pòtoprens, Wanament, Pòdepè, tout kote, ebyen pou nou jwenn yon solisyon, laprès dwe entèvni. Mèsi bokou. Mèsi Galvès. Ou di w pa gentan pale de dosye kazèn. E sa Galvès, e sa yo rele chak moun ap preche pou pawas pa yo. Kounye a jounalis, lè jounalis rele di jounalis prezidan, pastè rele pastè prezidan, pè rele pè prezidan, senatè, senatè prezidan. Ebyen peyi a nan kisa l pral ye la? Mèsi Galvès. Wi, ann ale non. Donk, monchè bagay Kal Dieudonné a, n ap tèmine ladsi. Se yon bagay ki trè, trè difisil. Mwen menm. N ap raple se ansyen jounalis Signal FM, li te direktè enfòmasyon radyo. Monchè, m tante rejwenn misye tout semèn nan, m pa janm ka jwenn li. Se yon bagay ki trè, trè. Non, pale, pale a misye pa, m pa kwè l ap yon byen ke yon moun rele misye. Misye se yon.